Bonjour, bonsoir à toutes et à tous. Content d'être avec vous. Vous êtes sur votre chaîne préférée et c'est l'heure d'une nouvelle émission. C'est une conversation qui glace le sang. Yon prezime kidnapè tiye a Dèlma e kant lapolis li menm pran telefòn prezime kidnapè sila a, ebyen yo jwenn aktivite sou li. Yo jwenn li an kominikasyon avèk dotre prezime bandi ki yo menm ap pase de konsiy sou tèren Dèlma a, kòman yo kapab fè kidnaping ladan l. E nan vòys ou pral tande la yo, W ap tande genyen de konvèsasyon ki di ekoute e a pati de 4 è e kèlke minit biwo leta yo ap lage. Se nan moman sa a nou kapab chase, nou kapab bondi. Nou resevwa mesaj ki sòti depi nan baz pou di nou men kisa pou nou fè. Se yon seri de konvèsasyon ki gen a wè ak planifikasyon sou kòman yo pral fè kidnaping nan. Men yo menm tou ki pran tèren Dèlma a kòm yon tèren de chas, yo fè kwè ke nan kad voice sila yo, ou pral tande la a, ebyen zòn sa li pyeje tou paske lapolis li menm li gen pye l atè nan zòn sila a. E gen yon itinerè ke yo tabli nan kad konvèsasyon sila a, si tout fwa yo kidnape yon moun o nivo de Dèlma, pou kapab fè wout ki pi fasil la ansanm avèk li, ebyen pou kapab mennen l nan baz. Donk, konvèsasyon sa yo kapab mennen otorite yo sou pist sèten sitwayen e le non e la foto du sitwayen an kestyon, moun prezime bandi ki mouri an t ap pale a, ebyen foto li pran lari tou. Ebyen fò m di nou ke e lapolis li menm li kontinye ap ankete sou mesye sa yo, sou fason yo reyalize kidnaping e apati de voice sa yo, lapolis gen eleman nan men li pou kapab fè fas ak pote boure bandi sa yo ki pran Dèlma pou tèren de chas. Ann tande. Mwen li gentan kite lekòl la paske lè m rele Beatrice, Beatrice di m ke misye nan lekòl la de lendi jiska vandredi. Ou konprann frè m? Sa vle di lè sa lè n ap vini tou fò nou gentan tou pre m depi twazè, twazè edmi fò nou gentan tou pre m. Kon l fè katrè, swa sa Petyonvil la oubyen swa sa Kiskeya ap mawon kiyès n ap fè avan, sa k parèt avan bòdè n ap fè l ok frè m paske nou bezwen fòk n jere sa. Sa vle depi maten m met tèt mwen deyò nan lari. Yo frè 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 sa gen menm sa gen monchè frè a sot relem wi menn frè a sot relem wi maf maf sot relem wi misye dim konsa e poum rive jwenn li a 2 zè nap fè la wi sa misye dim misye dim travay la nou pral kontwole travay la sa misye dim misye dim travay la nou pral kontwole travay la ou tande frèm ou tande. Misye di m l ap fè m, l ap fè m, l ap fè m met pye m atè. Paske ou konnen Jerry di l m konn wout yo. Mezanmi, se pa Dèlma nèg y ap pase, m pa konn. Ti frè a, m di ti frè a ou menm ou konn liy yo. Sa vle di depi nou fè l bò Kafou Montana, depi n antre bò Montana ou ka sot deyò Dèlma 60, epi w lage w. Ou lage w menm. Si se pa 48 ou fè bagay ou konn tout wout sa yo. E sa k fè m te di misye sa. Kabinè yo menm y ap kite biwo yo katrè, katrè 10, katrè 15 yo. Ou konprann? M te voye videyo machin nan pou w deja, m poko gen videyo a. Ou konprann frè m? Se nan lè sa y ap kite biwo yo. Anben banm di bò yo e wout sa map fè menn map antre Montana epi m vin sòti Ajantin bò kay Yonèl la m pase bò kay Yonèl la m vin tonbe Ajantin kounya la e wout Dèlma wout Dèlma wout Dèlma a yon jan frajil wi sa vle di fò nèg yo gon bon chofè fò nèg yo gon bon chofè m pral kot misye la map tou fè ti pale avèl tou wè sam diw ou menm fò atè a tou fò atè a tou. Fò atè a. Fò atè a. La banm di Paul, e banm di Paul, eske eske a menm machin nan yap vin travay? Eske a menm machin nan yap vin travay? M konn tou lè 2 machin yo. Yo gen lòt machin lakay yo men a 2 machin yo plis ak yon sèl machin. Konprann frèm. Maf te di konsa men lap voye yon rezèv pou mwen sou mon kach bòdè men depi avan el tap voyel pou mwen li pa janm voyel menm. Konprann chak jou m nan lari menm map met kontwòl sou moun yo. M pa gon goud nan moudam menm. Menm ekran telefòn mwen an pa bon menm. Se telefòn madanm mwen m ap itilize. Ou konnen m pa ka pale tout bagay sou telefòn madanm mwen. Lè ou wè m pale avè nou, m oblije efase mesaj yo. Ou konprann sa m ap di w la? Menm ekran telefòn mwen pa bon, m te di l ap jere m pou m ka ranje ekran telefòn mwen an, li poko janm fè l. Jodi a, li te di m l ap fè yon rezèv mwen. Li te di m l ap fè sa depi maten bonè. Depi yè li te di m l ap fè sa bonè, li pa janm fè l. E m pa gen yon goud nan mouda m non Bolo. 8 è m nan lari. Depi 8 è di maten m nan lari, m ap tann Mafèn pou l te ka voye rezèv la mwen, li poko janm voye l. Ou konprann frè m? Depi 8 è m nan lari. M pa menm gen entènèt menm lè w di moute sou WhatsApp la, se yon patnè m fè ban m yon ti wifi la menm pandan m ba w ka repete w la, m fè nèg la ban m yon ti wifi la. Boy man. A vle di sa w ap jere a jere l Jerry ok. Konprann kou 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 nou bon epi konprann lè nèg yo ba w kòb pa w wa jere sa pou jere. Depi wè nèg la te di l ap voye bagay pou w li pa voye l tèt glas pa ret sou li menn. M toujou di w sa menn. E nèg la k di l ap ba w bagay depi l pa ba ou l pa okipe nèg la pa ret sou li menn. Ou pa konprann sa m di w? Si l t ap voye l pou w li t ap voye l pou ou menn. Pa gen pwoblèm menn. Mwen m gentan Petyonvil la. Mwen m dèke m Petyonvil, dèke ap deplase. Se sak fè m pa gen entènèt e wifi m genyen, m bezwen fè plan entènèt. Mwen m si m pran plan entènèt la m pi fò. Ou konprann kounya mwen pandan m anlè a, pandan l deplase sot nan biwo a, m ap annik di nou men l ap desann, ou konprann. Ou gen koulè machin nan deja, m annik di nou men l ap desann. Depi l deplase m ap annik di nou sa, epi kounya pou nou aranje nou ok frè m. Mwen menm m ta sipoze pran moto pou m ap dèyè l ti pa ti pa ti pa ti pa. Wi frè m, ou konprann sa k ap fèt. Frè m tande non. Nou gon lòt moun, nou gon lòt moun nan Kiskeya, konprann, inivèsite Kiskeya menm ki Tijo a, bò Digicel Tijo a. Èske Kiskeya pi pre pou nou, pou n ta jere youn ladan yo lendi, èske Kiskeya pi pre pou nou oubyen moun kabinè Petyonvil yo ap pi pre? Mande moun Kiskeya, Beatrice sou kou sa li menm, konprann moun Kiskeya. Fè m konnen lè n ap sot anba a si l ap pi pre pou nou. Si Kiskeya pi pre pou nou, n ap fè sa Kiskeya avan. Ou tande pase moun Kiskeya se Vivi Mitchell l abite. Lè l sot nan lekòl la, e li menm ki direktè lekòl la menm. E li menm ki sanse mèt lekòl la. Ou tande? Inivèsite Kiskeya. Konnen se nan lekòl sa Beatrice te ye tou. Ou konprann? Kounye a la, Beatrice sou kou sa li menm. E li ki mete m sou kou sa. E fè m konnen si l ap pi. Si l ap pi bon pou nou, paske l ap pi pre, si l ap pi pre pou nou, oubyen sa Petyonvil l ap pi pre, w a fè m konnen tande. Antouka, si lapolis genyen yon maksimòm enfòmasyon konsènan bandi ame yo ki chwazi Dèlma pou yon tèren de chas, ebyen lapolis li menm genyen ase eleman nan men l la pou kapab kanpe an kwa kont bandi sa yo menm k ap pote boure nan zòn Dèlma. Gen yon enfòmasyon ki vin jwenn nou la ki di ke genyen yon sitwayen yo touye dimanch aprè li fin antre ilegalman lakay Prezidan Donald Trump nan Mar-a-Lago. Se sa Anthony Guglielmi li menm anonse. Li se yon responsab sèvis sekrè. Selon cherif rejyon Palm Beach lan, Rick Bradshaw, nan kad yon pwen pou laprès, genyen yon endividi ki ame ak yon bidon esans epi yon pistolè, alò ke li mete bidon esans la atè e li monte pistolè li nan yon pozisyon de tir. Se nan moman sa ke adjwen 2 ajan yo menm tire e netralize menas sila a. Mouche sa a mouri sou plas, daprè sa responsab yo fè konnen. Misye ta pral fè dezòd lakay prezidan an antouka. Nou prale nan depatman Latibonit. Genyen plizyè sitwayen ki ekri nou e ki rele nou tou, ki fè nou pa de revandikasyon ke yo genyen e ki di nou RL silvouplè mwen ta renmen ou fè eko ak revandikasyon sa yo pou nou. Kisa revandikasyon sa yo ye? Se konsènan batay k ap mennen nan depatman Latibonit patikilyèman kont Taliban yo. Sitwayen sa yo site non Ereste Nestor, komisè de polis nan Sen Mak ki pa deside oubyen ki poko deside regle anyen pou komin nan paske jiskaprezan poko genyen yon operasyon miskle ki fèt kont bandi ame yo. Yo denonse tou Evenson François ki se komisè gouvènman an. Ki di ke ebyen anyen poko ka fèt, ikonpri DDA, sètadi direktè depatmantal Latibonit nan lapolis. Donk, 3 moun sa yo, se yo menm ki afiche sa n ta kapab rele yon sòt de pasivite ki kòz bandi ki fè pati Taliban ap pyafe jan yo vle. Gen yon sèl gwoup la ki kanpe ap goumen, se sèlman kowalisyon an. Men pou moun sa yo lapolis li pa fè gran choz. Donk yo mande pou ke nou menm nou tire zòrèy otorite yo, pou nou mete baton nan wou yo, pou ke yo kapab panse retire kò yo kote pasif lan, pou yo kapab vin aktif sou tèren an, yon mannyè pou kapab frape bandi ki yo menm ap simen latwoublay nan mitan popilasyon an. E si revandikasyon sa yo, yo pa respekte, popilasyon an li menm anvizaje pran lari nan jou k ap vini la yo pou kapab mande transfere 3 pèsonalite sa yo, DDA, komisè gouvènman epi tou komisè polis nan Senmak. Paske moun sa yo, yo estime ebyen otorite sa yo p ap regle anyen nan vil Senmak. E si Senmak ta tonbe? Se kestyon sa anpil moun ap poze. Sa vle di se pwoblèm total. Nèg yo, si se vre yo pa ka kite kowalisyon an ap batay pou kont li. Sitiyasyon an toujou konplike an Repiblik Dominikèn pou anpil Ayisyen. 28 migran ayisyen entèpele nan 3 operasyon militè an Repiblik Dominikèn. Inite lame Repiblik Dominikèn entèsepte 28 resòtisan ayisyen an sitiyasyon migratwa iregilyè nan 3 operasyon ki mennen samdi nan pwovens Santiago Rodriguez e Valverde, daprè sa medya lokal yo menm rapòte. Selon enfòmasyon ki disponib, premyè entèvansyon yo dewoule nan lokalite Del Caimito, nan pwovens Santiago Rodriguez. Militè yo mobilize yon veyikil mak Kia Sorento, koulè arjante, imatrikile G 66 82 41, kondiktè la li menm jete l, ki abandone veyikil sila sou plas. Genyen 10 jenn gason nasyonalite ayisyèn ki pa gen dokiman migratwa ki te abò machin sila. 2 lòt operasyon answit reyalize nan minisipalite Mao, pwovens Valverde. Fòs ame yo entèsepte yon Kia K5 gri, plak AA 56 478 ki t ap transpòte 5 sanpapye. Sa vle di 5 moun ki pa legal. Yon twazyèm veyikil Honda blanch yo kenbe li nan zòn sila a avèk 13 moun abò li. Pandan entèvansyon sila a gen 18 endividi, pami yo 12 gason, 5 fanm, yon minè ki yo menm jwenn arestasyon yo. Ototal 28 resòtisan entèpele nan diferan operasyon. Moun sa yo jwenn arestasyon yo epi tou machin yo sezi yo kondwi yo nan katriyèm brigad enfantri pandan otorite yo fè kwè ke pwosedi yo angaje avèk kowòdinasyon Direksyon Jeneral Migrasyon, DGM, konfòmeman ak lejislasyon dominikèn nan sa ki gen awè ak kestyon migratwa. Li pa sispann pale, e kòm se yon chantè, anpil moun fè de kòmantè pou di ke, ebyen tout pawòl sa yo misye te kab di yo nan yon chanson. Son non se Krisla, chèf de gang ki fè pati kowalisyon Viv Ansanm. Depi lè anpil bandi antre nan silans, ebyen gen yon sèl moun la ki li menm deside pran lapawòl nan non Viv Ansanm. E a chak priz de pawòl li konsyantize popilasyon an sou yon pwoblèm kèlkonk. Nan chapit sa a, ou pral tande Krisla k ap pale sou kesyon esklavaj. Se kòmsi jan n ap viv la la, nou pa lontan tonbe nan esklavaj. Nou nan esklavaj. Trè byento Ayiti gen pou l tounen nan esklavaj. Paske Ayisyen gen san esklavaj, yo restavèk. Trè byento menm nou menm Ayisyen, n ap koz Ayiti tounen nan esklavaj. Marco Rubio mande Ewopeyen yo pou yo pa wont de jan yo te konn kolonize lòt peyi yo, pou yo pa wont. Li mande Ewopeyen yo pou yo met ansanm avè Etazini pou yo ka kolonize anpil peyi ankò. Sa yo kòmanse fè Ayiti. Dayè, jodi a nou ka wè nèg yo e baz y ap fè ann Ayiti, baz lame yo, Ayisyen ap aplodi yo. Pi gwo pwoblèm mwen gen nan peyi sa, ou wè depi e jèn gason wè ki sou rezo ki pran pòz ap fè emisyon politik, ki pran pòz y ap ede lapolis, ap bay enfòmasyon, tout ap travay pou Etazini. Etazini tèlman gen moun k ap travay pou li an Ayiti, depi e jèn ou wè ki gen anpil moun sou rezo yo, ki popilè sou rezo yo, konesans yo avanse, Etazini fè apwòch avèk tout. Etazini fè apwòch avèk tout. Yo vin pran pòz ap fè emisyon ap ede peyi a, y ap travay pou Etazini. Nou se yon pèp ki pa konn sa nou vle. Nou se yon pèp pou reyalize yon vi ayisyen, pou l santi rèv li reyalize, depi li gen yon viza ameriken, li gen oswa yon paspò ameriken, oswa yon rezidans, rèv li reyalize. Se sa k mete nou la. Nou tout gen foli blan. Nou bliye se ayisyen nou ye, nou tout gen foli blan. Nou tout gen foli blan. Tout ayisyen depi yo gen yon viza, swa yo gen yon green card, rèv yo reyalize. Ayisyen te mèt Etazini li pa ka manje, li pa ka peye kay, men depi l wè li legal, rèv li reyalize. Se sa k ap rive nou la. Ayisyen se yon nasyon visye, sousou, souflantchou, ki pa janm konprann se yo menm ki met tèt ansanm pou yo retire peyi a lan sa l ye a. Y ap kreye divizyon. Bon, gon bagay ki vin sou rezo sa a kounye a la a, nèg a bezwen viral, li bay manti. Li bay manti, li bay manti, tout Ayisyen ap tande l. Nèg a bezwen elimine yon moun, li bezwen blaze yon moun, li moute sou rezo l di mis e madan gang, e fanmi gang, e sesi gang. Gang lan vin tounen yon chanson ke tout moun ap chante nèt. Chak sa yon moun bezwen fè an Ayiti ki mal, li pase sou do nèg a zam, li di e gang, epi tout pèp la di, madan gang, madan sesi. Ayisyen rèv nou ap reyalize se lè nou konprann nou se Ayisyen, ann met tèt ansanm pou n sove Ayiti. E sa rèv nou ap reyalize. Ou te mèt gen tout sa k gen Etazini, anyen kaka w ap fè. Ki mele moun ou gen rezidans, ou gen green card, ou sesi ou gen viza, kaka w ap fè. Kaka w ap fè, ou p ap janm alèz nan peyi blan menm jan w alèz Ayiti. Deja tout Ayisyen vle travay pou blan. Tout Ayisyen vle travay pou blan o pwofi de yo menm. Ayisyen pa bezwen, pa konnen sa ki rele peyi. Yo pa konnen sa ki rele nasyon. Yo tout bezwen benefisye yon viza. Yo tout bezwen benefisye yon rezidans epi ap travay pou Etazini, rèv yo reyalize. Anpil pèp ayisyen kale zye nou, fò nou fè anpil pridans a nèg ki sou rezo yo. Gen anpil emisyon la nan peyi a, radyo tradisyonèl yo, se Etazini, Kanada, Lafrans ki finanse radyo sa yo. Ou janm tande yon jounalis ap pale de chanjman? Ou janm tande yon jounalis ap pale an favè de katye popilè? Ou pa wè jodi a nèg yo fè 2 Ayiti, youn Petyonvil anlè, Tomasen Laboul nèg yo ap trip, nou menm ki lan mas la e fatra nou yo tiye n lè yo vle. Yo maltrete nou lè yo vle. Epi nou kontan, nou kontan blan ap vini, blan ap vin tiye bandi, nou kontan. Blan ap vin mete nou lesklav. Lesklav wi lap vin mete nou. Papa nasyon te batay pou l te retire nou esklavaj, jodi a n ap foure tèt nou lesklavaj. Jodi a pou chèf de lapolis la, janm wè nèg sa nwè pou l ap travay pou blan. Jodi a nou gon premye minis ki pran peyi a, l siyen yon pakèt kontra bay blan an. N ap bat bravo pou li. Anben ok. Nou gen pou n egrèt. E sèl sa m konnen, viv ansanm p ap janm koupab okipasyon Ayiti. Paske si gon moun la ki kanpe la kont okipasyon Ayiti, se viv ansanm li ye. Pèp la lage l nan okipasyon. Bon, jodi a m mèt di nou pa gen leta. Nou pa gen leta paske se pa nou k ap dirije peyi a, se blan k ap dirije peyi a. Nou panse jodi a la, Polis Nasyonal Dayiti pran lòd nan men blan. E blan t ba l lòd wi. Yo lan tout zak. E blan t ba yo lòd. Jodi a gen yon pakèt kidnapin k ap fèt anwo Dèlma, Petyonvil, kiyès k ap fè yo? Y ap fè l pou yo di peyi a gen pwoblèm ensekirite, fòk blan vini, fòk ameriken antre, sesi se lòt bò. Fòk fòs antre. Ok, imajine w fòs la ta vini, l kraze, li tiye l, sesi se lòt bò. Apre sa, sa n ap fè? Y ap li kite peyi a ba nou? Oswa peyi a pral pi bon? Okipasyon li tonton. Nou se yon pakèt esklav, ti sousou, ti visye. Tout jèn ou wè sou rezo, anpil ladan ou wè k ap pran pòz enfliyan yo, k ap pale de politik, sesi, se lòt bò. Y ap travay pou Etazini. Ou wè jan Roody gwo nèg? Roody ap bay Leta ayisyen defi pou al arete Roody pou arete moun. Si w kapab arete l m wè w, Roody wi. Li gen bwa dèyè bann li. Li gen garanti. Depi lè l te di anbasad amerikèn te pap rele l se si li gen garanti. Li gen garanti yo pa ka arete l. Li gen garanti wi. Ou wè leta ayisyen ka arete nèg sa yo? Li gen garanti. Sèl sa map di ayisyen, on sèl garanti m konnen on moun gen, li rele Bondye. Lòm pa ka ba w garanti. Pase, si on moun panse l gen yon garanti konsa, vin kale bounda l nan geto yo. Met drapo ameriken w sou ou, met paspò ameriken w sou ou, vin kale bounda w nan geto yo. Pèp ayisyen kale zye nou. Nou tounen lan esklavaj. Marco Rubio mande Ewopeyen yo pou yo ede l kolonize yon pakèt peyi. Men kiyès yo pral kolonize? Ayisyen. Ayisyen. Bon e nou visye. E nou k bezwen viza. E nou k bezwen al viv Etazini. Nou menm. Fò m di nou ke si nou nan esklavaj a 100 pousan, Viv Ansanm li kontribye menm a 30 pousan nan esklavaj nou. Poukisa m di 30 pousan se paske gen anpil zòn ki anba men bandi, ou ta kapab di moun sa yo an esklavaj. Tout kote bandi kontwole, se ke popilasyon an li an esklavaj paske li pa kab viv nòmalman. Konprann byen Krisla. Se vre gon seri de deriv k ap pase la, lè nou ap denonse enjerans entènasyonal, pozisyon Lèzetazini, pozisyon chaje dafè ameriken nan peyi Dayiti, se bagay ki revòltan. Men tou Krisla, pandan n ap mande pèp la pou l netwaye panse l, pou l sòti nan sa l ye a, bay pèp la libète l tou paske nou menm nou se premye eleman ki mete pèp la an esklavaj. E sonje byen dan listwa, lòske genyen yon gwoup esklav ki ap travay nan yon chan, epi yo pran youn, yo fè l kenbe yon frèt nan men l pou l kapab siveye lòt esklav yo, se esklav sa a ki pi mechan anvè lòt esklav. Se prèske sa n ap viv la. Se vre nou an esklavaj, men yo pran Viv Ansanm, yo mete l nan chan an, li kenbe yon frèt kach nan men l, l ap veye lòt esklav yo. Epi Viv Ansanm ap maltrete esklav sa yo. Kounye a la, sa pou w fè, lè yo ba w frèt la pou kenbe nan men w pou w veye lòt esklav parèy ou, di rebelyon total, n ap retire tèt nou nan esklavaj. Libere moun yo dabò, epi kounye a la, si w wè Ayisyen toujou genyen atitid esklav la, w a di, ebyen, pèp sa li p ap chanje. Men, vous nous avez tenus en esclavage et comme vulgaire animal. Epi kounye a, pou ap pale, pou ap di kesyon esklav, esklav patati patata. Se pa serye. Paske ou menm kote w ye a, se ou k chèf, se ou k depite, se ou k majistra, se ou k senatè, se ou k fè tou e tou. Mwen fè sa a plizyè repriz. Mwen fè emisyon sa yo pou m atire atansyon nou. On nèg ki andeyò la, li an esklavaj. Paske nèg ki andeyò a, sonje byen, m di nou ke Latibonit plat. Gon bagay ki rele age nan langaj nou an. Age a se kòmsi w ap travèse dlo a la a, li pa rive pi wo ke jenou w. Donk ou imajine on dlo ki bay age, w ap pase, ou kapab travèse konsa, bandi a di w ou pa ka travèse l a pye, fò w al moute anlè pou w al pran kannòt kote ki fè fon, oke, pou kannòt la ka travèse, lè sa a pou l peye 50 dola, 250 goud. Epi kounye a w ap di m nou pa, fòk nou etire tèt nou nan esklavaj, kòman n pral etire l la a? Si w pa ofri nou opòtinite a. Nèg la ki te konn ap voye ti zen bò lakay li pou l pran yon ti prason 50 goud pou 100 goud, pou yon 250 goud, ou entèdi l fè sa, bandi yo entèdi l fè sa. Epi kounye a la n ap pale de esklavaj. Genyen defansè dwa moun Fritznel Pierre li menm ki pale sou miltiplikasyon ka kidnaping nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens e se vrèman konplike pou popilasyon ayisyèn nan. E fòk otorite yo yo menm yo double jefò yo yon mannyè pou kesyon kidnaping nan kapab sispann e pou bandi yo kapab chache yon kote yo met kò yo e pou leta li menm li asime responsabilite l pou ke tout moun kapab vake libreman ak aktivite yo. Alò, nan kad de obsèvasyon ke nou arive fè pandan peryòd mwad fevriye a, nou konstate ke lapolis arive mentni yon seri de teritwa. Paske ou konnen nou menm nou arive diferansye ant konsolide yon teritwa avèk rann teritwa a vivab. Nan ka lapolis la, avèk plis pase 6 lane kote se gwoup ame yo ki t ap feraye nan yon seri de zòn, ebyen lapolis nan operasyon li mennen depi mwad desanm jiska jounen jodi a, nou kapab di e nou kapab konstate gen anpil kote ke lapolis pa t konn penetre e lapolis penetre avèk otan de fasilite. C'est le cas depi, m ta kapab di, Pòtay Leyogàn jiska Varreux, lapolis fè patwouy san grann difikilte. Pou katye Belè, lapolis penetre l jan l vle, lè l vle. E pou zòn ki gen a wè avèk ri Karbòn, ri Disant, lapolis vrèman prezan nan zòn sa yo. Men rann zòn yo vivab, li twò bonè pou nou pale de sa paske nou pa kapab ale twò vit pou bezòy. Men sa ki si, sè ke gen anpil efò k ap fèt o nivo depateman Lwès la, pli patikilyèman nan centre ville de Port-au-Prince lan, kote lapolis ap miltipliye efò l. Kontrèman avèk moun k ap di ke, bon, operasyon yo, yo pa entansifye kontrèman avèk jan l te ye o debi, wi nou kapab di sa. Gon ralantisman efektivman nan anvègi operasyon ke lapolis te konn ap mennen depi mwa janvye a jiska jodi a. Men sa ki sèten, lapolis toujou kontinye mennen operasyon l, menm si se pa avèk menm anvègi la. A titre d'exemple, nou raple nou ke vandredi dènye, ki se te 13 fevriye a, lapolis te afwonte avèk gwoup ame yo e genyen yon chèf de gang ki rele Colby Lindor ki se youn nan lyetnan chèf gang ki nan ri Sen Maten an, men misye tonbe anba bal lapolis, se ke laprès pa vrèman enfòme de sa. E genyen yon espas nan zòn anfas mache Tèt Bèf ki sitiye l sou gran ri a, kote gwoup ame yo te konn itilize kòm espas pou yo kalsinen kò moun lè yo fin lè l fin tiye yo. E espas sa, a tit de rapèl, le 4, le 5 e le 6 jen 2021, gen 2 polisye ke yo te pran nan Pòtay Sen Jozèf, nan sou komisarya Pòtay Sen Jozèf la, gen 3 ou 4 ladan yo yo te pran, ebyen se nan espas sa yo t al kalsinen yo. Ebyen lapolis arive detwi espas sa a, kote anpil fwa lè gwoup gang yo pran moun, se la yo touye yo, se la yo boule kò yo. Bon, men gen yon ensidan tou ki te pwodui tou nan menm moman sa, paske espas sa a, se te yon enstans ki rele CJPF. CJPF la, li te konn okipe l de kesyon plan familyal pou moun k ap viv nan Lasalin, nan ri Sen Maten avèk nan Belè. Ebyen, gen moun ki te abite nan rez-de-chaussée a, paske se te yon espas ki genyen plis pase 2 a 3 etaj. Ebyen, moun ki te abite nan rez-de-chaussée yo, yo eksploze espas la, gen 8 moun ki mouri ladan l. Bon, sa se yon ensidan ke nou deplore e nou toujou ap atire atansyon otorite lòd yo, lè genyen jan de operasyon sa yo ki ap mennen, fòk gen priz an kont de popilasyon sivil la. M ta kapab di ou, si m t ap fè yon topografi de sitiyasyon an, se sa nou ka di, lapolis pa kite zòn yo e lapolis gen yon nouvo mòd operatwa, se pandan lanwi yo opere. Èske moun ki obsève gen yon bès nan entansite operasyon yo, èske bès sa a, si l konfime, piske ou sot evoke l la tou, èske sa ta eksplike pa le fèt ke gen mwens rezistans tou de la pa de bandi yo vizavi de fòs lòd yo, se sa ki fè ke konba yo bese? Konba yo bese, wi, se fò pwobab akoz de yo pa ofri yo two de rezistans. Se petèt youn nan aspè ki ka eksplike gon ralantisman nan operasyon danvègi ke yo te konn ap mennen yo. Men egalman, nou mande tèt nou tou, èske pa genyen yon ti trennen pye k ap fèt sitou yon seri de lòt katye tankou Waf Jeremi ki pa janm ko resevwa operasyon pa li? Nou mande èske se pa tann y ap tann arive FRG pou yo kapab miltipliye fòs yo davantaj, yon fason pou operasyon yo pral mennen nan yon seri de lòt katye kapab pase menm jan avèk mòd operasyon ke yo te mennen nan katye Belè. Bon, nou pa nan sekrè dè dye e nou pa konnen tou ki estrateji ke lapolis ap devlope. Nou gade yon seri de rezèv sou pwen sa a. Men, ede nou, ede nou eskise l, ede nou konprann ni. Ou di m la ke lapolis ka fè patwouy depi Pòtay Leyogàn jiska Varreux. Men sou wout sa te gen, sou sikwi sa te gen plizyè fwaye, fwaye de gang. Kote gwoup kriminèl sa yo? Bon, selon enfòmasyon ke nou ta genyen, anpil nan, m ta kapab di moun ki okipe pi wo fonksyon nan gwoup kriminèl yo, gen anpil ladan yo ki deja lage pye yo. E moun k ap fè rezistans aktyèlman nan mòd zòn sa yo, se sitou de ti sòlda de segon ran. Yo toujou, alò, prezan, menm si se pa yon prezans ki aparamman, alò, se pa yon grann prezans, se pa yon fòt prezans, men yo toujou genyen yon ti prezans, pafwa yo parèt tèt yo epi yo rerantre, men fondamantalman, se lapolis ki genyen kontwòl zòn nan, paske bandi yo pa ka taye banda jan yo konn fè l la, malgre nou obsève. Genyen sou gran ri a, sitou nan zòn kote mesye krache dife yo kontwole, nou konstate toujou gon pòs peyaj ki nan zòn sa a. Pòs peyaj la, yo fè li sitou anfas École Nationale des Arts et Métiers des Pères Salésiens, ki te, ki genyen anfas li konpayi Mazda ki pa egziste ankò. Yo fè yon pòs peyaj kote a tou moman yo pase nan espas sa a, epi lè lapolis ap vini, yo fofile kò yo paske espas sa li tèlman abandone, gen posiblite pou lè yo fin fè, lè yo fin rekipere lajan, yo kapab rantre rapidman nan zòn Tokyo. Men lapolis gen enpresyon enfòme de sitiyasyon an e y ap gade kòman yo kapab bay yon repons avèk sitiyasyon sa a. Èske nan zòn sa yo gen moun, ou di, bon, talè ou te eksplike ke kondisyon yo poko optimal pou moun yo tounen, men èske moun travèse katye sa yo san pwoblèm? Èske gen machin transpò an komen ki travèse zòn sa yo? Transpò an komen wi, paske genyen kamyonèt, gen motosiklèt ki kontinye pase nan zòn sa yo. Paske se avèk yo, anpil fwa lè kamyonèt yo ap pase, se ti mwayen yo soutire. Alò, yo ransone chofè kamyonèt yo, yo pran ti kòb, m gen enpresyon se avèk sa yo bandi yo ap siviv pou leprezan moman, sitou sa ki kontinye ap fè pòs peyaj yo. Men pou machin prive, machin prive pa rive pase nan zòn sa yo jiska mentenan. Men, tankou jan m te di w, Sena, fòk nou pa twò prese paske se plis pase 5 a 6 lane gwoup ame yo te elaji tantakil yo nan tout katye sa yo. Li t ap fò e difisil an mwens ke 3 mwa pou lapolis ta rive baskile sitiyasyon an jan nou menm nou ta renmen li a. E m panse se pezape travay la ap fèt, men nou toujou ap fè rapèl sa avèk otorite yo, priz an kont pwoteksyon popilasyon sivil la se règ la. Menm si nou dakò ke lapolis toujou fè dèzanons pou l di yo kite katye yo, men nou konnen tou vi sitiyasyon ekonomik prekè moun yo, yo pa ka kouri konsa e sitou ou konnen ke gwoup ame yo, yo ase entèlijan tou. Èske w konnen genyen dè espas kote moun yo pran pou yo refijye yo? Pa egzanp, genyen yon espas nan ri Sen Maten ki te konn bay edikasyon avèk soumyè yo. Yo te rele espas sa lekòl Sen Monfò. Ebyen, pou leprezan moman, espas sa, li ebèje yon ansanm de moun ki deplase, ki kite Belè, men de moun tou ki t ap viv nan azil kominal la. Azil kominal la twouve l nan ri Sen Maten. Ebyen, gwoup ame yo, anpil fwa, lè y ap fè afwontman avèk lapolis, lè yo kouri, se anndan espas sa yo kouri. E semèn pase a, nan kad yon afwontman ki te genyen, yo ladan, gen ladan yo ki kouri, ebyen lapolis te oblije tire sou espas la. Donk mwen ta mande yo pou yo ta reflechi mil fwa paske se vre bandi yo kouri, yo pase nan espas la, men toujou ètil gen de popilasyon, de manm popilasyon sivil la, sitou moun ki pi vilnerab yo, k ap viv nan sit de deplase e nou ta envite ministè de lenteryè pou yo ta fè tout sa yo konnen avèk meri de Pòtoprens pou yo ta retire moun sa yo paske anpil ladan yo se de moun de twazyèm aj e de moun ki andikape ki pataje espas sa ke m ap di nou an la ki se azil kominal meri Pòtoprens lan. Ki sitiyasyon yon moun ki oblije kouri e kite zòn ki te gen konba yo, deplase entèn yo? Ki sitiyasyon yo, la ou te kòmanse pale de yo? Bon, sitiyasyon moun sa yo, se chak jou pi plis l ap ogmante paske gen ladan yo k al ranfòse sit defòtin yo ki twouve yo alafwa sou Dèlma, alafwa nan Pòtoprens, e gen ladan yo tou ki al jwenn fanmi dakèy yo. Donk se enpe sa sitiyasyon an, men moun yo, yo depouvi de tou lè mwayen ekonomik pandan y ap kite espas yo, espas kote yo t ap viv la pou y ale de lòt kote. Donk moun yo, yo pa genyen mwayen pou yo reponn veritableman avèk sitiyasyon yo. Bon, nan nivo pa nou, Konbit pou lapè e le devlopman, nan kad yon pwogram ke nou genyen avèk yon fon entènasyonal ki se le fon CERF. Fon CERF la se sitou pou moun ki vilnerab tankou moun ki andikape, ebyen nou menm nou asiste a plis pase 4 a 500 moun ki viktim oubyen ki nan sitiyasyon ekonomik prekè, nou ba yo ti asistans monetè. Et voilà, c'est la fin de cette émission. Merci à vous toutes et à vous tous. N'oubliez pas, avant de partir, de vous abonner et d'activer la clochette de notification pour recevoir nos prochaines vidéos. À la prochaine!